Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou Media Pam TV Update. Non pa m se Dave e toujou yon plezi a chak fwa n gen opòtinite pou n fè ti pale. Jodi a nou pral pale de Cristiano Ronaldo e madanm ni Georgina. M panse nou tout konn Cristiano Ronaldo. Si nou pa ta konn kiyès ki Cristiano Ronaldo, m mèt konnen nou poko fèt, menm si w pa t nan mond foutbalistik la, m si e sèten ou konn kiyès ki Cristiano Ronaldo. Dayè, li pase de prezantasyon, li kite Pòtigal, li pase an Angletè, li kite an Angletè, li pase an Espay kote li fè lara, li fè la une nan pou le Real de Madrid, e li se youn nan bitè patante ki Real de Madrid pa janm konnen, e aktyèlman la l ap fè sa l konnen an Itali nan la Juventus de Turin. Men jodi a nou pa pral pale de foutbòl, nou pral pale de kijan nèg sa a pran swen madanm ni byen. Cristiano Ronaldo bay Georgina 75 mil ewo chak mwa. Petèt ou santi kòb la gwo? Ebyen misye bay madanm ni 75 mil ewo chak mwa papa. 75 mil ewo sa a se kantite kòb star pòtigèz la bay madanm ni Georgina Rodriguez chak mwa. Pou Cristiano Ronaldo, Georgina se yon don ki sot nan syèl. Pou rezon sa, mwen dwe trete l tankou rèn. Sa se deklarasyon jwè a fè. M panse chak gason ta sipoze fè yon deklarasyon konsa, men fò bay lajan tou wi frè m pou fè deklarasyon sa yo. Star an deklare li di, Georgina se kle siksè m. Bon, si Georgina gen 3, apèn 2 oubyen 3 zan nan lavi jwè a pou l di Georgina se kle siksè l, sa vle di petèt nou pral konn rezon k fè l di sa. Kantite lajan sa a pa lòt ke 75 mil ewo chak mwa fanm sa gen nan men l. Tandiske moun sa yo pa ofisyèlman marye, men yo gen yon timoun ansanm. Men poukisa Cristiano Ronaldo lage tout lajan sa nan men Georgina? M pral eksplike w. 1, paske Georgina pran angajman pou l ede l avèk edikasyon 4 timoun li yo. Cristiano Ronaldo gen 4 timoun. Nan 4 la, Georgina se manman yon sèl ladan yo, ki se yon tifi. Dezyèm nan, e pou ti depans kouran k ap fèt nan kay la. Nan lakay, nan lakou malere, nou t ap di pou depans lwil, gaz, sèl, ti manje, men konnen lakay milyonè. Pou ti depans kouran, ou gen dwa ti depans kouran e ti bagay lejè k ap achte. Men w konnen, malere pa manje menm jan ak gran nèg, sa e pou sa. Pou twazyèm bagay Cristiano Ronaldo bay fanm sa lajan, se pou plezi pèsonèl. Ou panse m pa t ap met sa ladan l pou plezi pèsonèl? Ebyen, fanm sa gen 75 mil ewo chak mwa ke Cristiano Ronaldo lage nan men l. Nou twouve l anpil? Pa bay madanm nou kòb pou wè si l p ap kite nou. Men, tankou m sot di w, menm si fanm sa gen 75 mil ewo nan men l, se pa yon fanm ki gen pwoblèm lajan. Okontrè, Cristiano Ronaldo ensiste l pran lajan. Li pa t menm vle pran lajan. Kòm Cristiano Ronaldo ensiste l, li pran l. E Cristiano Ronaldo di fanm sa enpòtan anpil anndan fwaye nou. Li ede nou jere timoun yo, li jwe yon wòl ekstraòdinè. Ok. Ebyen, ban m eksplike w, si m di w fanm sa ki fè lajan. Ban m eksplike w kijan l fè lajan. Dayè, li pa gen anpil tan depi l parèt kòm yon gwo bout tonton star, vi ak paske l rankontre avèk Cristiano Ronaldo. Fanm sa ki se Georgina Rodriguez, li se yon enfliyansez. Sa vle di, a chak mak li poste, li fè lajan. Apa de sa, chak pòs li fè nan Instagram, li fè lajan. E chak grenn pòs sa yo koute l 8000 ewo. E sèlman pou mwa fevriye a, li fè 20 pòs nan Instagram. Sa vle di li fè 160 mil ewo sèlman pou mwa fevriye a nan Instagram via 20 pòs sa yo l fè a. E yon lòt kote li fè anpil lajan ankò se nan entèvyou l ap bay nan televizyon. Chak entèvyou li bay nan televizyon, mèt nou konbyen l fè? Sòm kòb la pa lòt ke 100 mil ewo. Sa vle di si nan yon mwa li ta fè 5 entèvyou nan televizyon diferan, li fè 500 mil ewo. Sa vle di wè se yon fanm ki gen lajan nan men l. Men malgre sa, mari l ki se Cristiano Ronaldo deside lage 75 mil ewo nan men l paske l ap ba l lajwa nan kay, l ap ba l lajwa pèsonèl e l ap ede timoun li yo jwenn lajwa tou avèk edikasyon ke fanmi an bezwen. Donk pou rezon sa, nan mwa out ki sot pase a, Cristiano Ronaldo te pran avyon a la Madère nan vil kote l soti al chanje testaman l an favè de Georgina Rodriguez. Jis pou l ka pwoteje Georgina si toutfwa yon bagay ta pase. Men avan sa, moun ki te konn ede Cristiano Ronaldo jere sa l posede kòm richès se te manman l. Apati de chanjman ki gen nan testaman sa, jodi a Cristiano Ronaldo e Georgina yo pataje anpil byen. Sa montre w Ak ki pousantaj Cristiano Ronaldo fè Georgina konfyans? Yon konfyans 100 pou 100. E donk, si jwè a rive nan nivo sa, chanje testaman l, ke manman an te konn ap jere richès pou li otrefwa, pou l bay Georgina aksè, tou senpleman paske gen yon nivo konfyans, se paske Cristiano Ronaldo, pou li menm, nan moman an, se moun ki pi amoure ki te ka gen sou latè beni. Ebyen, si w twouve enfòmasyon sa a enpòtan, gen lòt enfòmasyon sou koup sa a, m ap vin avèk yo pou ou. Gen yon pakèt lòt bagay ou poko konnen sou lavi 2 moun sa yo. Paske Georgina menm di, viv avèk Cristiano Ronaldo sitou, e pa sèlman ak Cristiano Ronaldo, viv avèk moun ki star, se pa yon bagay ki fasil. Dayè, chak jou, moun ap pale agoch adwat, fò gen anpil moral pou simonte difikilte chak jou yo. E pa sèlman viv ak yon star, se viv avèk difikilte sa ap pote. Donk, Georgina nan vi Cristiano Ronaldo sa pral gen 4 an. Ebyen, yo gen yon pitit fi, e Cristiano Ronaldo gen 3 lòt, l ap ede l pran swen yo. E jounen jodi a, fanm nan gen 75 mil ewo chak mwa nan men l pou l ede Cristiano Ronaldo. Byenke tankou m te di, li pa t bezwen pran lajan nan men Cristiano Ronaldo, paske li gen pwòp mwayen l pou l viv. Men Cristiano Ronaldo ensiste l e l pran lajan sa a. Men paske l ap fè anpil lajan tou, kèk fwa, li konn fè Ronaldo gwo bout tonton kado tou. Tankou pou fèt Cristiano Ronaldo ki sot pase a, li te fè Cristiano Ronaldo kado yon gwo bout tonton machin. Ok? Sa vle di, byenke l ap fè lajan, Cristiano Ronaldo ap fè lajan, youn ap fè lòt kado, gen lavi nan kay la. Se tout sa m te pote pou ou nan videyo sa. Si w twouve l enteresan, pataje l avèk yon zanmi w. Ban n love la nan channel YouTube la ki se pataje, abòne, konsa ou p ap rate youn nan pwochèn videyo nou yo paske n ap vin ak lòt videyo. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.